E, men, kote Love Me? E, Love Me? Wi, papa, m ap vini. E, vin non, vin non, m bezwen w. Men papa. E, bon, sa w ap fè dèyè a menm? M pa fè anyen non, boo, pa gen anyen. Ay. E, bagay yo pa bon non, konnen se nou de a ki nan kay la. Wi. E, m te gon gode diri m vin ansanm avè li, li dèyè a nan kwizin nan lè a. M pa wè l non. E, w ap wè, w ap wè sou tèt bokit la m mete li. Konprann? E se nou de ak la, ou mèt al chode li pou mwen, tande. Enben, ok. E m ap vire tounen telefòn nan se kpleng, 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 fèt atansyon wi. Poukisa papa? Non men ale non, al okipe afè w. E, men si de, lapli a pa tonbe, Doliv. Ti Doliv yo pa bagay, menm si lapli a te tonbe, Doliv yo ta bagay wi. Ap jwenn. Tomilo. Oh, Toto, kòman w ye? Ou konnen nèg la. Ok, jere papa w, pou mèt pran chèz la pou mwen, silvouplè. Yeah. E, monchè Toto, m pa wè w menm nan. Ou konnen. Ah, bagay yo pa bon. E fè m tcheke w la. Pandan m ap moute la, gon moun ki ban m zaboka sa la, epi m di, ah, m ap tcheke Tomilo. M mèt on 100 goud la ban m, m a pran de pen. M manje avè l. Ah, nèg, li pa bon. Ah, monchè, bagay yo pa bon vre non. E, se kounya la m voye ti fi a wi. Love ti fi an m nan. Kounya m voye l al chode on grenn diri pou mwen wi. Ah, enben, monchè, w ap ban m diri pou m manje zaboka. Ah, monchè. M ap ba w diri kòm ou vini a zaboka. Avè 50-50. 40-50. 60 pou mwen. 40 pou ou. E, sa e nan zaboka? Wi, nan zaboka. Ah, men, ok, nan diri pa m nan. 80 pousan pou mwen, 20 pousan pou ou. Ok, ok, 50-50. Hein? 50-50. Non, mwen te vle janbe, wi. Non, pa janbe, nou konnen. Lè yo di lè yon moun ba w yon bagay, fò w konsidere sa, sa k fè m pa vle ba w twòp. Eben, m pa vle fè 50-50. Enben, ok. Kite m al gade kijan l ye dèyè a tou. M ap vini. Enben, m ap tann. Wi. Oh, zanmi. Kijan w ye menm? M pa wè w menm non. Ou konnen nou la. Ah, nou la, nou la, pwoblèm. Monchè, yon ti bèy pase nou avan yè la. Bon, m bliye sa nèg, yon move bèy ki te pase. A bay televizyon an, m bay vag. M pa konn si w toujou kenbe sa nan kò w. M pa kenbe anyen nan kè m non. Se ou k ap trete m vòlè, raketè. Ebyen, se pou kou a ou te fè l. Toto! Ah, monchè, m sot fè bagay, bagay yo prèske bon, wi. Ah, ok. Bagay yo prèske bon. Yeah. Yo, granmoun nan. Toto, Toto, bagay yo prèske bon, apre sa, ou konprann, nan bay, nan. Pase etoufe, m ap al rele pit la pou li pote yo pou mwen, tande. Wi, wi. Yeah. E, paske ou konnen. E, monchè. A pa m ap ba w lanmen, ou pa vle pran pè a. E, monchè Toto, bagay e konsa yo ye, ou konprann? E vi an se konsa ye, bagay yo rete pataj, se pataje pou nou pataje wi, ou konprann? Depi yon moun manke w respè tou, pa pale ak moun konsa. Non, mwen menm, non monchè, ou konnen ki moun ye, granmoun li ye. Ah, se jan n ap pale la, se pwen n ap tire. E vi a pa bon, ou sote de tèt. Ou pa ka vini la, se de tèt ou kanpe. Se nou menm ki. E monchè, m dwe lakay mwen, m vini, m soti de tèt mwen. Anben si pa zanmi w. Ou deja te Sa m gen avè Ton Milo? Ou ka rebat nan kò. Ebyen ok, m ap deplase. I pa w, i pa w, se pa i pa w. Fon ti distans mwen. Gade, gade mesye pou m vin kay. Love, pote bal la pou mwen non. M kwè i ka bon wi. Li bon, papa. Ebyen pote pou mwen non. Hey. Oh, sa e diri a wi. Wi. Ay. Se m byen parèt wi. Pa konbe veso vin la? A de veso, papa, nou de k la. Hein? Nou de k la. Non, pa ka, non, ou mèt ale avèk youn. Ou mèt ale a youn. Men, bay pou n fann zaboka tou. E monchè, kay granmoun li. E Love, pote kouloun nan pou mwen. Wi, papa. Ay. Konnen se kay granmoun ou ye. Ok. Dèyè a. Ebyen, ok, cheri. 50 50. Ban m separe. Ou konn se pou mwen te ye. Ebyen. Ban m separe. Zaboka sa bon. bat zèl ou. Ay. Ba bon pran de pi gwo yo. Wi. Ou mèt pran sa. Men non, kounye a e pa 50-50, non. Enben, men tout di. Ah, m ba ou, monchè. Fon ti avanse, mwen. Fon ti avanse, ou. M plase, m bò di, m vann lim nan. Eh, m ap kite. Eh, mwen pa ka monte l sou moun konsa. Mezanmi, se sa m ap di w la, e ka w gen, m panse ka w gen prensip, gen respè. Nou gen chat ka w? M santi nou bèk ap fwote avè m tankou se chat. Eh, monchè, tante, e ou menm ki wè m. Men m pa wè moun la non ankò, non. Men m santi se bò kote nou. Li bon, wi. Ou pa renmen graton? Ban m pran ti graton. Lè manje a fini. Ban m pran ti Milo. Bon, me bo a, me bo a. Ban m pran ti graton. E m nan tan, men graton mande monchè. Non, m ap. E kote Love ye? Love! Monchè, vant an gentan plen. Ou konnen m pa manje anpil. Vant an plen tou. Mèt met anndan mwen. M a vin manje pita paske nan sitiyasyon sa m ye a. Vin, Love, vin met anndan pou mwen. Vant an plen, met anndan pou mwen. E sere la pou mwen. Mwen kapab. Vant an plen, met anndan pou mwen. E sere la pou mwen. Mèt sere pou mwen tou. Vant an plen, vant an plen. Mwen prale. Ah, monchè, m bon. Ay gen la tou, Milo. Eh, kilès? A la kriye. Oh! Men, papa misye kriye, mesye. E frè, nan lavi sa, se pa sèlman ti bebe ki konn kriye a. Ou ka pa gen moun mouri epi la emosyon fè w kriye. Men, zòm, apa misye kriye pou manje kay moun. Hein? Bon, tonton! Mwen se ou k pi cho. Oh. M ap fè w rete. Mwen se nou k pi cho devan bann nan. M ap fè w rete. Ou wè m ap kriye pou manje kay moun. Men m ap fè w rete. Men Tomilo k di sa, e kay Tomilo m vini, se Tomilo k pi cho. Ebyen, n ap toujou pran baleyay nan men. N ap toujou ban nou kou. Eh, ki, mwen menm, wi. Mwen, se ou k pi cho. M ap kase sentò w ak yon baleyay. Rete la pou w wè. Nou toulede a. Pa kite m koute avè nou nan wout menm.